nou menm nou pa wè anyen ki prepare nan depatman an, keseswa nan peyi a tou. Lè w gade lavil Okap jodi a la, lè w soti lontan, lè w soti nan te deyò pou fòk w ale Vètyè. Kòman moun ap fè pase pou ale Vètyè? Labou, fatra, e pa gen anyen ki fèt atè pase DINEPA kraze tout vil la nèt. Epi non sèlman ke ou gen yon delege ta sipoze pran an chaj pou pèmèt ke bloke yon sètèn bagay pou pèmèt ke pa fè. E evidaman pa gen anyen ki prepare pou 18 novanm. Si t ap gen 18 novanm, t ap gen de bagay ki t ap prepare, yo t ap netwaye vil la, yo t ap rebay kouran, yo t ap pèmèt ke nòmalman kanalizasyon, pèmèt ke, epi pèmèt ke fè yon asenisman atè, pèmèt ke nòmalman pou gen de moun ki ta vini. Jodi a pa gen kenn preparasyon. Se vil la ki pi sal, labou tout kote. E sa fè nou menm nou di delege a, se li menm ki reprezante egzekitif la, se li menm ki reprezante gouvènman an, fòk li menm gen dè an chaj li pran. Pa egzanp, si ta fon, te gon 19 novanm ki ta prepare, konsèy teknik la te sipoze moute l pou pèmèt ke, lè m di konsèy teknik, pa rapò de ansanm de bwa ki andedan nan depatman an, pa egzanp, TPTC te gen wòl li pou te jwe atè a la, pèmèt ke kanalizasyon, fè netwayaj, fè bagay sa yo. SMGS te gen reskonsablite pou netwaye, fè netwayaj. Lameri tou te sipoze pèmèt ke gen yon sètèn travay li te sipoze fè nan komin Kap Ayisyen. Malerezman pa gen anyen ki fèt. Lè w gade Vètyè, Vètyè trè sal. E se pou la premyè fwa nou pral fete yon 18 novanm ki trè sal. Pa gen okenn preparasyon. Sa fè nou mande pouvwa santral la fòk li pran responsablite. KPT a fòk li pran responsablite. Si Alexis Fils-Aimé pa ka pran responsablite, bay demisyon l. Paske nou wè se sèl boujwa l ap fè, l ap anrichi, se sèl ti gwoup milat parèy ke l ap ba yo avantaj epi peyi ap kraze. Sa vle di, ou pa kwè nan 18 me sa, 18 novanm sa ki pral fete la? Nou pa kwè ladan l paske kòm se yon dat istorik, jodi a nou menm kòm Ayisyen, nou blije fete l. Men se yon fèt k ap fete nan fènwa, nan blakawout, nan malpwòpte. Ou konprann? Nou wè gen kèk ti bagay k ap fèt sou plas Vètyè a. Se majistra a k ap fè l ou dimwens delege? Paske nou wè gen kèk ti bagay k ap fèt. Bon, nou menm lè nou ale, gen dè enfòmasyon, dè endis nou jwenn, se ISPAN k ap fè travay la. Ok. Bravo pou ISPAN. Konprann? Nou di kenbe la. Men travay atè yo, pèmèt ke gen dè travay kanalizasyon yo, ta di nou travay TPTC ta dwe sipoze jwe wòl li. Ansanm sa, epi SMGS ta sipoze jwe wòl li tou, patisipasyon pa l. Kòm ou ta vle de bwat sa yo ki ta pèmèt ke fè vil Okap pwòp, yonn pa jwe nan wòl pa yo nan 18 novanm lan. Èske se kapasite pa genyen, èske se bidjè ki pa genyen pou pèmèt ke gen travay sa yo pou yo fèt, ke se swa a kout tèm ke a mwayen tèm. Ou konprann? Ok, e pou 18 novanm sa, gen anpil, anpil òganizasyon ki prepare pou fè manifestasyon, e gen yon òganizasyon ki gen ladan l delege Pierrot ki prepare pou fè manifestasyon. Kòman w wè sa? Monchè, delege Pierrot pa ka fè manifestasyon. Yon nèg ki fè 7 lane kòm delege, li pa rezoud anyen, ni yon pye bwa li pa fè. Se yon nèg ki ta sipoze nan prizon. Jodi a la, se ap pale de kote yo bare gaz la, la kote delege Marc Président poze se la wi. Se delege Pierrot ki vann tè a. Ansanm ak yon sètèn de moun. Kiyès nan ki tè li la? Tè Petitans lan. Tè Petitans lan? Wi. Se delege Pierrot ki vann li. Sa vle di ou gen prèv ke se delege Pierrot? Lè w delege, pa egzanp, lè w delege nan yon depatman, tout bagay ki an chaj nan komin nan, se ou menm pou ki bay valè. Lè sa, se yon delege ki reprezante egzèsis gouvènman an, se yon tè leta ye, sa vle di lè tè de leta, se delege a ki jwe wòl patisipasyon pa l. Se kiyès ki vann li? Se delege Pierrot, vòlè a, jodi a l ap fè manifestasyon. On nèg fè 7 lane nou kòm delege, li pa fè anyen. Jodi a la, si moun Okap te gen responsablite, se on nèg ki te sipoze bay bwa kale. Men lè li te delege, li konn ap voye ay tiye moun. Gen anpil militan la ki mouri 18 novanm, 18 me ane pase yo. Se delege Pierrot ki tiye yo. Pa egzanp, Tizo. Se Tizo, se delege Pierrot ki asasine l. Jodi a, gon pakèt militan ki pèdi lavi yo. Jodi a, si lajistis ap fè travay li, si komisè di gouvènman se yon nèg ki te sipoze anba kòd, de miray bare. Se sa fè nou di komisè di gouvènman pran responsablite. Yon delenkan tankou Pierrot de Gaulle, yon vwayou konsa pa gen dwa ap manifeste. Sa vle di li pa ta sipoze fè manifestasyon an? E pa manifestasyon, nèg ki ta sipoze nan prizon, ki enplike nan pakèt bagay, vòlè tè, dechouke, tire moun, se yon pakèt konsa. Jodi a la, komisè di gouvènman an, ministè lajistis gen responsablite pou mare Pierrot. Pierrot pa bon moun. Pierrot fè 7 lane kòm delege, pa rezoud anyen nan depatman an. Se sa fè nou mande komisè di gouvènman an, nou mande ministè lajistis pran responsablite. Lontan ane pase lè n ap manifeste, ke yo voye nèg ay tire nan manifestasyon, voye boutèy wòch. Gen vòs ki fè soti ki ta fè konnen ke Pierrot konn voye moun kraze manifestasyon Moïse Jean Charles. Wi, tout sa yo k ap di nan vòs yo, se verite. Jodi a la, si komisè di gouvèneman an vle ap fè yon travay ekitab, ki vle gen pèmèt ke dwa moun respekte, ki vle pèmèt ke gen jistis ki bay, Pierrot sipoze anba kòd. Paske fòk nou jwenn jistis pou Tizo. Fòk nou jwenn jistis pou sèten kamarad Pierrot fè asasine. Fòk nou jwenn jistis pou yon kòlonn de moun ke Pierrot pou pèmèt ke bay. Sa fè nou mande komisè gouvèneman an, n ap redi ankò, minis la jistis pran responsablite pou mare vakabon sa, vwayou sa. Lè nou byen gade, daprè sa k ap pase o nivo de BSAP, èske BSAP ta sipoze nan 18 novanm sa a? Bon, lè nou di BSAP, BSAP se yon antite andedan Leta a, men nòmalman ke yon pakèt deriv k ap andedan BSAP la, sa fè nou mande kote k ap dirije kòdonatè yo, ki direktè BSAP yo, fòk yo pran responsablite dè nèg k ap bay pwoblèm andedan BSAP, mete yo deyò. Ou konnen jan de aktivite sa yo, BSAP pa janm pa prezan. Wi, pa janm pa prezan. Èske se yon pwoblèm ki genyen? Èske yo pa envite nou? Yo pa ka pa envite. Fòk BSAP jwe wòl li. Tankou e pa sèl 18 novanm, 18 me, BSAP ta sipoze tout kote ki gen plas piblik yo, BSAP ta sipoze jwe wòl patisipasyon. Se nou, se yon kò ki reskonsab pou anviwònman an. Jodi a gade kòman yon kò ou gen dè sitwayen k ap twalèt sou plas, k ap fè yon kòlonn bagay vye sou plas. Sa vle di, BSAP te sipoze pa sèlman mete yon kote, jwe yon lòt wòl ansanm ak li, men andedan gen sèten de wòl pou ta sipoze jwe wòl yo. Sa fè nou mande Junior pran responsablite l. Pran responsablite, pa egzanp, plas Vètyè, plas Karenaj, plas Ri 18, voye dè ajan, fòme yo, ba yo fòmasyon, kijan pou yo pa lage moun nan sou plas yo, kijan pou yo pèmèt ke gen respè pou moun epi pèmèt ke moun k ap fè dezòd yo, pèmèt ke arete yo, mete pa lapolis. O nivo de Kap Ayisyen, nou konnen fatra konn ap ravaje peyi a. Pou 18 novanm sa a, pa gen anyen ki fèt pou kesyon fatra. Bon, se sa fè nou di sa, paske nou wè fatra toujou ap monte pil pa pil, pèmèt ke pa gen kouran. Jodi a la, estati papa Desalin, papa nasyon kraze, pa janm gen leta, pa janm di anyen. Sa fè nou mande ISPAN, e pa sèlman bagay Vètyè pou mete, fòk li mete estati papa Desalin sou plas 18 la. Sou plas 18 la. Paske se enstitisyon sa ki reprezante nòmalman pou pèmèt ke lè gen pa gen estati yon kote, lè pa gen de bagay, paske se ISPAN ki jwe wòl sa yo. Jodi a, ki mesaj w ap voye pou moun ki pral nan 18 me, 18 novanm sa a? Mesaj ke n ap voye, n ap di konsa, ale nan TDM yo, pèmèt ke jan n te konn abitye ale a, pèmèt ke nòmalman, e pa lake dirijan pou pèmèt ke lè nou andan TDM pou di, 18 novanm pa sipoze fete konsa. Vil Kapodisin, lè n konnen se la batay de 27 fevriye, fòk pèmèt ke gen kanalizasyon ki netwaye, gen pwòpte ki fèt. Pou yon bèl 18 novanm lòt ane. Ou gen yon mesaj pou dyaspora ki pral swiv videyo sa? Yon mesaj pou dyaspora ke n ap mande dyaspora yo, tèt frèt, fòk yo pèmèt ke pa enpòte vwayou, paske jodi a la m wè dyaspora yo ki ta sipoze yon fòs pou nou menm nan peyi a, jodi a la gen de moun y ap enplante ban nou menm, nou desi de dyaspora yo. Ou konprann? Jodi a kòm yon nèg tankou vwa, tankou Muscadin, kote ke se dyaspora k ap enplante, men m oblije pale ak dyaspora yo. Sa vle di Muscadin pa ta sipoze nan kous la? Non, se yon nèg konsa. Se vre ki gen kèk moun, gen kèk delenkan l ap retire sou nou menm. Men yon nèg pa ka se li menm, depi yon nèg ap fè yon ti bagay, epi pou nou enpòte l konsa pou mennen al la prezidans. Ou dakò ak deklarasyon Lynn te fè a, jan w pale la? Yes. Lynn, deklarasyon Lynn te fè a, ou dakò ansanm avè l? Kote l te di konsa ke Muscadin pa ka reprezante peyi a nan kèlkeswa peyi li ale? Bon, m pa pale konsa, men li gon yon dimansyon pou moun nan gen pou l prezidan. Jodi a la, depi sou Martelly peyi a kraze paske pa t gon prezidan. Depi sou Jovenel peyi a kraze, epi jis Ariel Henry. Jodi a la fòk yon moun prezidan, fòk yon moun ki gen kapasite, non sèlman kapasite administrasyon piblik la, kon kapasite diplomatik pou al pale ak kominote entènasyonal la, pou di jodi a la, nou pa ka pran peyi konsa, nou pa ka kraze peyi a konsa, fòk gon de moun ki ka pale avèk peyi a. Ah, men sa vle di yo mèt ba pèp la Guy Philippe, se pa sa? Non, pa gen konsa, pa gen konsa. Dè delenkan 2004 ki kraze peyi. Se pou la premyè fwa, wi. Nan tout peyi di mond, depi gon fèt k ap fèt, gon fèt de la nasyon, tout moun se kwaze bra, keseswa w te opozisyon, fò ke pou fèt la fete. Jodi a la, 2004, se Guy Philippe ki kraze peyi a, ki pèmèt ke jodi a la ou wè tout gang yo ap fè tout bagay sa yo. Se sou Guy Philippe yo pran bagay sa yo, kraze komisarya, tiye polisye, konprann? Jodi a la, fòk nou gen yon moun ki vin dirije peyi a. Non sèlman li gen kapasite administrasyon piblik la, li gen kapasite politik. Epi, kominote entènasyonal la gen yon diplomasi nan li menm. Menm si li pa etidye diplomasi, men moun yo l ap gade bò la ki ka mennen kote li mennen yo a. Jodi a, kòman nou ta di nou pa ka pale ake Lachin, nou pa ka pale ake Larisi? Pandansetan, n ap viv nan yon kontinan, n ap viv nan yon mond. Jodi a, fòk nou ka pale ake tout moun sa yo. Pou pèmèt ke nou fè yon peyi. Vwazen k ap ban nou tap sou do men an, nou jete yo, nou pran lòt vwazen pou nou ka pale ake yo. Bon, se konsa peyi fèt. Nou bezwen de moun ki gen dimansyon. Nou pa bezwen de moun ki vin sou vann tout blan, ki kapab vin pale sa blan di chita chita, kanpe vin di fò i ka pale tèt pou tèt ake blan. Ok, mèsi. Mèsi.